Baby, m ap rele w, wi. Rele m, rele m. Ok, m ap rele w, baby. Kon soti la, m ap rele w. Yeah, yeah, monchè, m ale. Ok, bye, baby. Be? Yeah. M ale, wi. Ok, bye, babe. Manje, ok? M ap manje, chouchou. Be, m ale, wi. Si ou jwenn yon moun ki vle viv, kenbe men, pa kite, pa kite. Yo, moun pa w la pa lwen, moun pa w la devan je w la, dèfwa fò w ka padone. Sa k ap fèt, Samy B Team? Samy nan kay la. Mwen se Berlande. Kòman nou ye, kòman nou ye fanmi mwen yo, zanmi m yo? Kòman nou ye, m espere nou tout byen. Bonjou, bonswa pou nou tout. Ok, bon, jodi a, ok, nou vin avèk yon ti diferan videyo pou nou. E 5 diferan tip de relasyon. So, nou pral pale de sa e n ap jwe wòl yo. N ap jwe wòl yo. E de tout fason, m espere n ap renmen li, gade li, epi sa k enpòtan, ban nou yon ti like pou ankouraje nou. Kite comment pou nou. Kite comment, epi moun ki poko abòne, toujou, toujou abòne, vini sou chanèl la. Se pou ou n ap travay, n ap toujou la pou n fè kè w kontan. Ok, premye tip relasyon, sonje se 5, n ap pati pou premye a. Premye kalite a. Premye kalite a. Premye kalite a se relasyon, yon relasyon chen ak chat. Nou konnen yon relasyon, like, tout tan yon diskisyon, pa egzanp, ok, la m gen dwa m di, machè, hey, kòman w fè frekan konsa, bagay? Pa pale avè m san konsa. Poukisa w ap pale avè m san konsa? Ah, machè, m pa menm bezwen w ankò. Ah, m pa menm vle pale avè w. Ah, kite mele m. Ah, ok. Kite mele m. Ok. On minit aprè. Be? Yeah. Ah, I miss you, baby. I miss you, chérie. Kòman w ye? Ah, byen, pa fè m fache ankò. M pa fè w fache, chérie. Eskize m, ok? Ok. Sa se yon relasyon chen ak chat. Like, yon ti joure, epi yon ti rekonsilye, yon ti nou rekonsilye. Ok. Yon relasyon, m ap pale, yon lòt relasyon, dezyèm nan se relasyon kote w ap vyole moun nan. Yon relasyon, gen relasyon se konsa yo ye, yo fonksyone. Fòk gen goumen, and then pou sa Y ap abize. Y ap abize, len ap abize lòt. Li ka se fi a oubyen se gason an. Gen dwa vin la m ap. Yeah, batay. Ap batay, bagay, so, aprè lè n fin batay, chak moun ale la, yon lòt ale la. Aprè sa, lè fi a di, a m kite w, oubyen gason an di, a m kite l, m pa nan bagay sa ankò, pase bagay. Aprè, yo tann kon lòt vini, lòt la di, a ou dwe kite entèl wi bagay. A, ki, pa fou, mwen menm, sa pa regade w. Li rele m, li di m sa, sa ou di, kounya la, ou menm kounya la, ou vin gen pwoblèm avè m, sè ke nou deja damou, menm si nou goumen, nou p ap kite vrèman. Yes. Sa se dezyèm pati de relasyon, gen relasyon se konsa l fonksyone. Twazyèm tip de relasyon an, se yon relasyon ki pa gen afeksyon, men depi nèg la parèt, se bòs li ye, li konnen se sa ki pral fè l mache, parèt, li di, cheri, men, epi, san okenn dyalòg, san okenn bagay, just bay lajan, chak jou leve bay lajan epi pran lari, epi bagay, li panse, li kite fi a konsa. Petèt li panse se sa k pral fè relasyon an mache, epi se lajan ki, gen moun se lajan ki relasyon an pou yo. Ok, sa se 3, ban m lajan m. Ou sonje sa w fè m? Konnya kon m fin ba w lajan sa, kon m ba men w lòt a remèt mwen ankò. Kote la. Ok, sa se twazyèm pati de relasyon an. Ok, katriyèm tip de relasyon an, se relasyon long distans lan. So, m ap viv yon kote, lòt la ap viv yon lòt kote, epi pafwa se nan telefòn, ti video call, epi m, hey babe. Hey baby. Kòman w ye cheri? Mwen byen, m sonje w. Ah, m sonje w. Ah, damn man. Chak fwa m ap pale avè w, m santi m yon lòt moun. M pa ka tann pou m bò kote w. Kilè n ap wè baby? M pa ka tann pou nou wè, m sonje w. Men mwen menm tou cheri. Lè m jwenn avè w cheri, dife, dife. Oh, m byen anvo la baby. Ah, se pa pase m cheri. Wow. Se mwen k pou di w jan m anvo la cheri. Ah, m pa ka viv san ou, m pa ka viv san ou, m pa ka tann pou m wè m bò kote w. Ok. Ok, papi. Cheri, lè m fin pale avè w, w ka voye kèk ti foto pou mwen? Yes, m pral fè sa kounye a, baby. Ok, mami. M pral rele w sou videyo tou, wi, cheri. Ok. I love you, mami. Love you too. Bye. Bye. Sa se pa la. Aprè 2, 3 minit ankò, pi rèd. Hey, bobo, sa k ap fèt, chouchou? Sa w ap fè la? Ou manje? And then, sa se yon relasyon long distans. Nou oblije fè l, se nan telefòn pou n damou, se nan telefòn pou n fè tout bagay. Nou fè l. Sa se katriyèm tip de relasyon an. Senkyèm pati relasyon an, se relasyon de moun ki damou, ki damou an, yo ap viv menm kote a. Se ke moun sa yo pa janm pa ka viv san lòt. Se tout tan, tout tan se yon kesyon de. Ok, cheri, m ap vini. Ok, papi. Bye. Bye. Oh, baby, m te bliye di w yon bagay. I miss you. I miss you too. I miss you. I miss you, baby. M pral travay la, m pa menm santi m te ka ale ankò. Ok, ale, baby, ou anreta, ale, bye. Oh, baby! M te bliye yon bagay. Oh my God. M pa santi w te ka ale, baby. E mwen menm tou, wi, cheri. Baby, m ap rele w, wi. Rele m, rele m. Ok, m ap rele w, baby. Kon soti la, m ap rele w. Yeah, yeah, cheri, m ale. Ok, bye, baby. Babe? Yeah. M ale, wi. Ok, bye, babe. Manje, ok? M ap manje, chouchou. Babe, m ale, wi. Yo! Hey. Oh my God. Yo, sa se relasyon de moun k ap viv yo. So, moun sa yo, len pa ka dispanse lòt. Ok, y ap viv menm kote. Yo toujou bay. Paske chak relasyon nou di w la, chak relasyon nou di w la, yo chak jwe wòl pa yo. Jwe wòl pa yo. Petèt, e kwè m si w vle, pafwa, se diskisyon ki gen nan relasyon, kwè m si w vle gen renmen la. Gen renmen, pafwa se konsa yo fonksyone oubyen se konsa yo ka viv. Pafwa mwen m se youn nan moun ki pa renmen, like, lè m wè yon moun nan yon relasyon k ap di, ah, men sa, men sa la, men sa, i wè lòt la fè l, epi i rete anba vant entèl toujou, pa konn poukisa. Pafwa m di, yo, i renmen l. Se ke gen, pafwa m konn gen moun, m konnen yo, nou konn ap pale, yo gen yon moun, yo ansanm avè l, pafwa l konnen moun ap abize l. Pafwa l menm ap di kèt men, moun ap abize l, moun ap bagay li, li di bon, a chak fwa m kite l, m oblije tounen, m pa ka viv san li. M pa ka bagay. E lè ke i gen dwa kite moun sa, epi jwenn yon lòt moun k ap trete l byen, isi, i rann kont lòt moun nan pa bon pou li. Se ke i manke alèz. E bon, gen de kèk tou, fò w kite, fò w ale. Non, gen yon relasyon ou ye, ou dwe ale. Ou dwe ale nenpòt, menm lè moun nan t ap ba w milyon, menm lè moun nan t ap ba w nenpòt sa l ap ba w la, ou pa ka rete. Paske ou pa dwe rete. Paske, mwen menm, pou mwen menm, m wè li bon, lè ke w ap viv, ou wè tèt pa w avan. Kèlkeswa ou renmen moun nan, nenpòt jan ou renmen moun nan, oubyen w ap di, a m pa ka viv san moun nan, m pa ka bagay, men kwè m si w vle, le jou w kite moun sa, w ap ka viv san li. Petèt sa nan tèt ou, ou mete nan tèt ou ke ou pa ka viv san moun nan. Men m garanti w ke ou ka viv san li vrèman. Paske si toutfwa se yon lòt bagay ki grav ki pase, ann di l sa egziste, petèt se yon lanmò, bagay ki pase, w ap kriye, w ap bagay, petèt sa ka fè efè sou ou pou 2, 3, 4 an, 5 an, men kwè m si w vle, w ap bliye. Ou menm si w pa bliye, men w ap ka viv, w ap viv. Paske manman w, bon, pou mwen menm, se manman w oubyen yon papa m te ka di ki pi chè, oubyen pitit ou ki m te ka di ki pi chè nan vi w pou yon moun. Petèt ou gen dwa gen manman w, pwòp manman w li sèl ki te tout ou menm, epi yon bagay pase l vin mouri. So, kwè m si w vle, bagay la ba w pwoblèm, paske w pa imajine kòman w pral fè viv. Paske se manman ki pou te peye lekòl, li ki pou te ba w manje, li ki pou te fè tout bagay, epi l mouri oubyen papa w. So, m ba w garanti aprè yon bon 2, 3 zan, se pafwa se lè lanmò a rive oubyen lè w nan yon moman difisil w ap di kèt si manman m te la oubyen si papa m te la. Ou viv, ou pa mouri vre, ou fonksyone. Relasyon, ou viv jan ou viv li, like depi w santi ou ka reziste, depi w santi ou byen kote w ye a, ou viv li. Nan 5 pati, nan 5 jan de relasyon nou ba ou la, i ka pa mwen menm, i ka pa ou menm, i ka pa yon lòt, men chak moun ap viv youn nan yo. M garanti w sa, chak moun ap viv youn nan yo. So, kite comment anba guys, di m ki relasyon w pi renmen nan 5 sa yo, ok? Ah, m deja konnen moun sa ap di se relasyon dènye a, senkyèm nan, lòt la ap di se relasyon Money an. Money an, paske l ap di w a sa, pou, a, kisa renmen te itil mwen? Bagay, gon lòt k ap di konsa, se relasyon, i nan relasyon long distance, se sa l ap andire la. Gen youn k ap di w, yeah, i te nan relasyon kote yon moun t ap abize l. Chak moun gen istwa pa yo. Klè, chak moun gen yon istwa. Mwen menm, e sitou, m konnen nou pral mande m ki relasyon m ap viv. Ki relasyon m ap viv? Tipikman, tipikman, m p ap ban nou manti. M p ap ban nou manti, li plis sanble 5 lan pase, But se pa konsa li ye vre non, but li pa konsa. Lè, pa egzanp la, lè m al travay, ok, yè m ale, menm lè nenpòt jan sa ye a, yè m ale. Malgre nan travay la, fòk nou toujou pale, fòk nou toujou ekri oubyen bagay. Oubyen lè m la, lè m la, i la, e lè m la nan travay, i lakay, i toujou vle, ah, m ta swete pou ta la. Paske lè m la, vrèman, nou toujou bay blag, nou toujou fè tout afè nou ansanm. E menm jan, lè l pa la tou, m toujou di kèt, si l te la vrèman, yeah, ok, prèske, prèske li sanble ak 5 lan. Mwen menm sa m vle di w. Men, chak moun gen relasyon pa yo. So guys, se videyo sa Team Samy, Team Bellou, te pote pou nou. E m espere nou apresye li. Nou fè ti comment, epi nou like, epi nou ban nou ti love la, epi n ap toujou travay pou nou. So, rete branche, lòt bagay ap toujou vini, n ap toujou fè ti videyo pou nou pataje ansanm. So, se Team Bellou, Team Samy, epi nou renmen nou. Yeah. Bye. Bye, Bye nan lòt videyo. N ap yon lòt videyo. Tèt ansanm jere relasyon n menm lè l pa fin bèl. Koz w ap toujou kite on moun ki twonpe w pou al rekòmanse a on lòt ki ta on moun ki te kite l paske l pa t fidèl.